Salut YouTube, kòman nou ye? Mwen rete kwè nou byen, mwen rete kwè nou anfòm. Mwen salye nou dans le nom précieux de Jésus. Mwen salye prezans Bondye ki nan lavi w la. Se la chanteuse ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se yon videyo ki vrèman espesyal, ki vrèman bon, ki vrèman enpòtan pou m te pote pou nou jodi a. Mwen deja di w mèsi avèk ou menm ki abone avèk chanèl mwen an, e ou menm ki pa fè sa, mwen di w mèsi davans. Videyo jodi a se kisa li ye, nou vin fè yon ti pale, e ou kapab aprann de sa, epi pi devan ou pral konnen kisa nou pral pale nan videyo a. Pa bliye gade videyo a jiska la fen. Pa bliye pou bay videyo sa yon like, e kòmante, kite yon kòmantè pou nou. Se va fè nou di byen, mezanmi. M santi m kontan pou m sou planèt la ansanm avèk nou pou nou fè yon ti pale. M ap fè yon ti pale, ou pral aprann konnen kisa ki pral vini aprè, kisa nou pral fè. Se vrèman enpòtan, se vrèman. Premye bagay mwen ap di, mwen ap souliye, se jisteman mwen se yon kretyèn epi mwen dedye tèt mwen pou m travay, pou m chante pou Bondye tout kote m pase. Ou sou chanèl mwen, si ou sou chanèl mwen deja, ou kapab wè sa, kote m ap dirije, m ap chante, tout sa. Se vrèman byen, se djòb mwen sa pou m travay pou Bondye tout kote m pase. Mwen vle sa, mwen vle pou nou ede mwen abòne avèk chanèl la pou m ka toujou lage bèl ti videyo e abòne, toujou sonje peze klòch notifikasyon an. E a chak fwa mwen lage yon ti videyo, w ap ka jwenn li. E se konsa w ap ka ede nou pou nou avanse, mezanmi. Ok. Ou deja wè sa deja kote mwen ap entèprete mizik kreyòl, m ap chante kreyòl. Èske ou pa ta renmen pi devan pou wè m ap chante anglè, fransè, pòtigè, tout sa? Ebyen, abòne avèk chanèl la. Toujou sonje pou peze klòch notifikasyon an epi retire l, peze tout, e tout sa nou lage w ap ka twouve l. Ok, nan mwa k ap antre a, n ap travay sou sa anpil jis pou nou entèprete mizik espanyòl, pòtigè, anglè, fransè, nou dedye tèt nou a sa, jis pou nou fè tès vokal avèk mizik sa yo pou nou swiv atis ayisyen yo, atis kretyèn yo, pou nou swiv yo, nou tande yo anpil tou. Jis malgre genyen de jan yo konpòte yo nan videyo yo, men mizik yo se enspirasyon an, se li ki enpòtan pou mwen, pou m ap tande mo ki nan chan yo, pou m ap tande mo ki nan mizik lan, se li ki enpòtan pou mwen. Enspirasyon an, se li ki enpòtan. Jis petèt moun nan gen dwa fè videyo a, fè mizik lan tou, epi li pa beni ladan l. Epi mwen menm k ap tande l la, mwen beni paske mwen pa pral enterese de jan moun nan abiye an, jan moun nan konpòte l lan, men se vrèman enpòtan pou mwen, se enspirasyon an. Petèt, le pli souvan, moun nan gen dwa fè sa, li pa jwenn okenn benediksyon ladan l, epi mwen menm, mwen twouve gran, gran benediksyon nan mizik lan. Sa toujou rive souvan, e mwen tande yo anpil. Le pli souvan, mwen tande mizik yo. M pa tèlman enterese avèk videyo yo, paske gen de jan moun nan gen dwa konpòte l, li fè videyo a, ou gen dwa deranje. M pa tèlman enterese de videyo yo, mwen souvan enterese de mizik yo. Se mizik yo mwen plis enterese pou m tande. E mwen, gen de lè mwen pral travay, kas mwen nan zòrèy mwen, m ap tande mizik yo. Epi m ap tande tonalite yo, vokal yo. Epi sa vin ban m plis fòs mwen menm pou m travay pa m nan plis. E ou menm k ap gade videyo an, pa egrèt abòne. Pi devan ou pral jwenn tout sa yo, mizik anglè, espanyòl, pòtigè, fransè, m pral entèprete yo le pli souvan pou m kapab travay vokal mwen plis. Se deviz mwen, se devwa sa mwen bay tèt mwen. Mwen pral entèprete mizik sa yo nan lòt mwa k ap antre. Mwen pral entèprete mizik sa yo, anglè, espanyòl, fransè, pòtigè. Ok, mwen pral entèprete mizik sa yo, mwen pral entèprete atis yo pou mwen ka fè plis efò, pou mwen ka travay vokal mwen an plis. E ou menm lè w wè l konsa, ankouraje m, epi se konsa m ap fè tout bagay pase trè byen. E se konsa mwen dedye tèt mwen pou m fè tès vokal avèk pwòp tèt pa m. pou m fè tès vokal avèk pwòp tèt pa m, pou m chante pou Bondye. E mwen gen nan plan m tou pou mwen ekri yon mizik. Pou mwen ekri yon mizik, pou m ekri yon mizik pwòp mwen menm. Pou m ekri yon mizik, mwen dedye tèt mwen pou sa, e m ap priye sou sa tou, e mwen m ap pran jenou m pou sa tou, pou Bondye ban m direksyon, pou Bondye ban mwen pwoteksyon, jis pou m ka rive reyalize l, paske mwen vle sa. M ap ekri yon mizik mwen menm pèsonèl, pou tèt pa m, m ap ekri yon mizik. Mwen santi m byen, mwen santi m konfòtab lè m lakay Bondye. Lè m ap sèvi Bondye, lè m ap adore Bondye, m santi m byen, m santi m konfòtab, m santi m nan po m. Paske mwen lakay yon gran òm, mwen ap adore yon gran, gran, gran Bondye ki pa tankou tout lòt yo. Yon Bondye ki mete souf de vi nan nou, yon Bondye ki fè nou ap respire, yon Bondye ki fè nou dòmi, nou leve. E genyen ki pa gentan wè 2022 a. Men ou menm, Bondye fè gras, Bondye pwoteje w, ou travèse lari, ou lekòl, ou nan mache, ou monte machin, w ap travay, kote ki trè danjez, ki gen makina, ki gen de bagay ki trè danje, men Bondye pwoteje w. Kòman pou m ta fè pa adore Bondye sa? Non! Mwen fò m adore Bondye an espri e an verite. E se sa pastè mwen, legliz mwen, yo toujou ap anseye nou, se pou nou adore Bondye an espri an verite, pou nou sèvi Bondye fidèl, pou nou fè tout bagay nou nan kondisyon, pou Bondye toujou dakò ansanm avèk nou, pou toujou Bondye pwoteje nou tout kote nou pase. Mwen santi m fyè, mwen santi m kontan, mwen santi m byen lè m lakay Bondye pou m ap adore Bondye an espri an verite. E ou menm ki poko aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, mwen swete w fè l. Lakay Bondye gen gras, gen pwisans, gen viktwa, gen yon sous dlo k ap koule. Lakay Bondye, lè w lakay Bondye ou te mèt vyeyi, men ou vin jèn, ou vin rajeni paske ou lakay yon gran òm, ou lakay yon moun ki p ap fè w fè kòlè, ki p ap fè pawòl sou ou, ki p ap fè de jan de bagay ki mal, ou lakay yon gran Bondye, n ap sèvi yon Bondye fidèl, e lè w lakay Bondye. Mwen swete w si w poko aksepte Jezi, fè sa, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt e lè sa a, ou menm ankò ki pral di lòt ki deyò yo kòman sa ye. E se ou menm ankò ki pral ramne sa ki deyò yo, atravè jan ou vin twouve w lè w lakay Bondye, atravè jan ou vin konprann Bondye, atravè jan Bondye ap travèse w, atravè jan Bondye ap travay nan lavi w, se ou menm ki pral di lòt yo men kòman sa ye. E atravè ou menm osi, lòt yo kapab vini pa larepantans. Pa bliye, abòne avèk chanèl la e toujou bay videyo sa yon like e kite yon kòmantè, se va fè nou byen. E mwen swete w ke Sentespri Bondye ansanm avèk ou, ke Sentespri Bondye gide w, ke Sentespri Bondye kouvri w tout kote w pase. Pa bliye, ou menm ki poko aksepte Jezi, fè l, ou p ap regrèt.